Men ti dlo a nèg la. Rive yon moman, peyizan yo revòlte. Yo di non, si dlo a soti lakay nou, moun nan bouk pa ka ap jwi l, pandansetan nou menm nou pa ka awoze tè nou. Kounye a, yo ekri dè pwojè, yo fè dè demann. Donk, yo te arive jwenn yon pwojè, yo te bare, fè yon gran baraj nan zòn sa a la. Men aprè yon inondasyon ki fin pase, yon siklòn, siklòn nan, dlo a te tèlman anpil, alò m pa konnen si se yon movèz kalkil ou kèlkonk, baraj la kraze. Donk, okontrè, lè sa a, pèp Jan Rabèl te gen yon slogan, Jeriko, baraj la kraze. Yo t ap fawouche peyizan yo nan lin anlè isi a. Kounye a la a, aprè sa, rivyè sa a, men pou byen di w, se yon rivyè ki genyen dè santèn dane. Sa vle di de jenerasyon an jenerasyon, chak jenerasyon ki fèt, yo jwenn rivyè sa a la. Sa vle di li gen dè santèn dane degzistans. E rivyè sa a, jounen jodi a, se yon rivyè, kounye a la a, menm sa pèp la t ap pwoteste pou li, zòn anlè isi a, nou pèdi l kounye a. Tè nou yo pa awoze. Donk se tè moun nan bouk la ki awoze. Toupre bòdemè nan plèn de Jan Rabèl, se zòn sa yo ki awoze. Ebyen nou menm anlè isi a, peyizan yo, yo pa jwenn, yo pa gen posiblite pou yo achte ponp pou yo awoze tè yo. Yo pa gen posiblite omwen menm pou yo ta fè yon ti si semans legim, yo pa gen posiblite sa a. Moun nan bouk Jan Rabèl kontan fas a sitiyasyon ki te pase akoz baraj la te vin kraze. Yo kontan pou baraj la kraze. Èske akoz baraj la ki te kraze a yo vin pa t ka jwenn dlo pou bouk Jan Rabèl la? Oubyen dlo a te vin diminye? Dlo a te vin redui totalman. E non sèlman peyizan, non sèlman popilasyon Jan Rabelwaz la, donk se yon bagay ki te soti nan wo nivo. Paske moun ki te gen gwo magazen k ap vann diri yo, imedyatman n ap pwodui nan zòn anlè isi a, yo p ap fè yo vann diri. Donk yo revòlte, yo pa t ap janm dakò avèk sa. Kòmsi lè baraj la kraze a, miray la, se yon, se priye yo t ap priye gras la desann. Ou konprann? Gras la desann, baraj la kraze. Lè sa a, yo jwenn solisyon avèk. Yo pa kontan paske yo gen yon bagay serye yo ta pral regle avèk dlo a anba a vre non, men paske magazen yo t ap, te gen anpil pwodui yo ki pa t ka vann akoz te gen anpil bagay yo t ap fè pa bò isi. Yo kontan paske.